kapab memorize, konprann kisa ki kapab di nan istwa Danyèl 6, vèsè 1 a 27. E sijè nou maten se la souveraineté de Dieu dans nos vies. La souveraineté de Dieu dans nos vies. E liv Danyèl la, nou kwè otè a se pa lòt, se Danyèl. E si ke nou te ka fè yon gran pale an laj, kiyès ki Danyèl la? Kòman Danyèl li menm te fè kite peyi se e nou ka di Kanaran, pou te ale, wi, nou ta di Jida espesyalman, pou te ale refijye nan la tè de Babilòn. Men, apre ke te gen yon pwofesi ki te vin, te gen pou te akonpli, Bondye di ke pèp sa a li gen pou li ale e fè 70 an nan lesklavaj. Men, nan sa, paske wa Babilòn nan li menm te fè aparisyon nan pèp Jida a, li te pran anpil moun, li te ale an kaptivite a Babilòn. Nou wè te gen ladan yo, Labib rapòte ke gen twa moun ki se Danyèl, Mechak, Abèdnego e Sadrak. Labib di ke pandan ke Danyèl li menm, li te nan mitan mesye yo, wa a te vin jwenn yon priyorite. Kounye a, wa a te chwazi 120 moun pou te kapab dirije pwovens lan, paske pwovens lan te ase gran anpil. Wa a te chwazi 120 satrap oubyen 120 majistra, menm jan nou te kapab di pa bò lakay nou, pou te kapab dirije, administre pwovens lan, paske li menm pou kò l pa t kapab dirije pwovens lan. Paske mesye sa yo ke l te mete a pou te kapab pote rapò ba li de chak bagay ki fèt nan vil la. Men, nan tout moun sa yo, wè Danyèl li menm, li te pami yo. Men, Labib di ke Danyèl te konn priye twa fwa pa jou. Labib di ke Danyèl te fè pati moun sa yo ki te nan gouvènman an. Men, Labib di ke Danyèl te jwenn yon favè espesyal nan je wa a. E wa a li menm te renmen Danyèl anpil. Kòmsi, kòm nou te ka di, nan dòt tèm, Danyèl se te pitit wa a. Men, Labib di ke Danyèl li menm te yon nèg ki te san repwòch, yon nèg, malgre li te nan mitan yo, nan mitan wa a, nan palè wayal la, men Danyèl t ap mennen bak li nòmalman. Men, apre yon nonb de tan, mesye ki te nan palè a, sa yo fè? Yo mennen yon konplo pou yo te kapab jete Danyèl. Men, mesye yo te ale kote wa a, yo te di wa a, W ap siyen yon dekrè. W ap siyen yon dekrè nan espas de 30 jou. Yon moun ki pa vin adore w, ki pa pwostène nan pye w, ki pa ba ou glwa, adorasyon ki sèl ki merite, n ap pran moun sa a, n ap jete l nan lafòs o lyon. Men, alòske Danyèl li menm te vin aprann dosye a, ki sa l fè? Li pa t okipe, li pa t fè ka de sa. Men Danyèl li menm te pran direksyon l, kòm menm Labib di l, kòm abitid, te pran direksyon l twa fwa pa jou, t ap priye Bondye. Pa bliye ke, lòske Salomon li menm, lòske l t ap dedye tanp lan a Letènèl, kisa l te di Bondye? Li te di Bondye, nan kèlkeswa peyi ke pèp Izrayèl la li menm li ye, nan kèlkeswa kontinan pèp Izrayèl la li menm li ye, depi gon pwoblèm, difikilte, depi l pran rega li, li fikse rega li vè tanp lan Izrayèl la, l ap jwenn delivrans. Fòk ou tande priyè, fòk ou egzose priyè l la. Se depi lè sa a, tout moun yo vin pou bagay la, Danyèl li menm te pran direksyon al Jerizalèm, ki se la kapital de Izrayèl. Yo di ke, pandan Danyèl li menm t ap priye nan lakay li, moun yo te antre timidman, san ke Danyèl pa t konnen. Yo te wè Danyèl t ap priye, epi yo te ale kot wa a. Yo te di wa a, Èske ou pa t siyen yon dekrè nan espas de 30 jou, yon moun ki pa adore w, w ap pran li, w ap jete l nan lafòs o lyon? Wa a te reponn, Wi, sètènman, se egzak. Lwa de Mèd e de Pès, yo te gentan siyen dekrè sa a, e dekrè sa a pa ka aneyanti. Ki sa k pase? Yo di wa a, Nou kenbe yon nonm k ap priye yon lòt dye. Nou kenbe yon nonm k ap bay yon lòt dye adorasyon, glwa ke li menm sèl merite. Epi wa a te di, Ki moun sa a? se Danyèl yo wè nan vil la. Epi depi lè sa, tèt wa cho, wa pa konn sa pou fè. Mesye yo, pèsevere, mesye yo, lage nan kò wa, pou wa te kapab egzekite dekrè a. Men, malgre dekrè a te fin egzekite, yo te pran Danyèl, yo te lage Danyèl nan twou lyon an. Maten an, gen yon bagay nan istwa sa a, nou te kapab konnen. Malgre wa a li menm te fin fè yo lage Danyèl dans la fosse aux lions, men wa a li menm, li pa t vle yo lage Danyèl avèk tout li menm vrèman vre. Paske Danyèl se te yon nonm ke l te renmen anpil, men wa a te pase lòd pou te kapab lage Danyèl dans la fosse aux lions. Dans la souveraineté absolue de Dieu, nou wè Bondye li menm li gen tout pouvwa. Lòske Bondye ap fè yon bagay, chemen Bondye vle ou pase a, ou mèt te vole twonpe. Kèlkeswa moun nan ki te kapab ba ou lebra, kèlkeswa moun nan ki te kapab ede ou nan chemen Bondye vle ou pase a, w ap pase ladan l kanmenm. Paske se nan chemen sa a pou w pase. Paske Bondye gentan ekri deja pou ou. Bondye gentan planifye pou ou deja. Fòk se nan chemen sa a pou w pase. Paske lè w pase nan chemen sa a, ou ka pase nan lòt chemen. E si w kite chemen sa a, w pase nan lòt chemen, w ap retounen ankò. Chemen Bondye vle w pase a, se ladan l pou w pase. Malgre wa li menm te renmen Danyèl anpil, men wa te vle fè yon bagay pou Danyèl. Men pou Bondye, se pa t sa. Fòk Danyèl te pase dans la fosse aux lions, paske la glwa de Dye kapab eklate. Dezyèm nan se la souveraineté permissive de Dieu. La souveraineté permissive de Dieu. Gen bagay ki rive w nan lavi a, ou kapab reflechi anpil. Ou kapab mande Bondye, ou kapab di, Senyè, poukisa tèl bagay rive m? M ap priye w, se vre, priye w lajounen kou lannuit. M ap sèvi w. M se sèvant ou, m se sèvitè w. Men poukisa tèl bagay rive m? Pa bliye ke Bondye konnen w pi byen pase. Bondye konnen w, Bondye konn lavi w. Paske Labib di, pa gen yon pwent cheve nan tèt ou ki kapab rache si Bondye li pa bay lòd. Chak moun ki la, ou mesye kwè. Kèlkeswa sa ki te kapab rive nan lavi w, maladi kapab frape pòt kay ou se vre. Ou kapab santi w mal alèz, ou kapab santi w ou vle dekouraje nan lavi a. Men pa bliye, Bondye gen yon plan pou ou. Bondye gen yon kote li vle pase ansanm avèk ou. Paske si Bondye li menm, li pa pase w nan moul lan, lòske ou rive pi devan, w ap di sa se a efò pa m, sa se avèk konesans pa m ke mwen travèse fwontyè a. Sa se avèk kouraj mwen, fòs mwen ke m travèse lanmè a. Bondye p ap vin glwa ladan l. Donk sa ou koute tèt ou, lè sa ou pase kòm yon ògeye, sa Bondye kapab egzekite w. Men lè sa, kite w nan men Bondye kòm yon ti bato sou yon dlo k ap navige, menm lè van an kapab vini, men Bondye konnen ki kote li vle ale avèk ou. Lòske mesye yo menm, yo te fin pran Danyèl, yo lage Danyèl nan twou lyon an, paske se nan twou lyon an menm Bondye te vle Danyèl antre. Pou Danyèl te kapab fè yon lòt eksperyans. Mwen menm avèk ou, Bondye vle fè yon lòt eksperyans avèk nou, men pafwa nou pa dispoze, pafwa nou pa disponib. Bondye tatonnen, tatonnen, tatonnen divès fason pou l wè l te kapab rale nou vini, men malerezman, li pa kapab jwenn nou. Li konn itilize yon lòt moun pou vin pale avèk ou, men ou pa ka konprann, ou pa gen ase de matirite espirityèl pou kapab konprann. Pa bliye ke sa ta kapab avegle zye anpil moun. Men fòk ou aprann tande lèske Bondye li menm li itilize yon frè, li itilize yon sè pou kapab pale. Labib di ke Bondye te vle pou Danyèl te pase nan twou lyon an. Se apre twou lyon an ke w ap konnen kisa Bondye kapab fè. Se apre Danyèl fin antre nan twou lyon an, men Bondye li menm, avan menm Danyèl te antre nan twou lyon an, Bondye te gentan delege zanj li vini fèmen. Labib di, Bondye te gentan fèmen la gueule des lions, bouch lyon yo. Paske lyon yo pa t kapab manje Danyèl. Jan m konnen lyon se yon bèt ki mechan, lyon se yon bèt ki tèlman fewòs, depi anlè, lyon an t ap devore Danyèl. Se zo Danyèl yo t ap wè. Men si defo, lyon an te kapab pa kite zo Danyèl. Paske lyon se yon bèt ki vrèman mechan. Men se aprè li peche wi, lyon vin mechan. Avan li peche, lyon pa t janm mechan. Men se aprè li peche. Men Danyèl te reponn wa a, Bondye te voye zanj li fèmen bouch lyon yo. Apre ke wa a te fin pa t kapab dòmi, Wa te santi l boulvèse. Men wa te leve de granmaten, te ale nan papòt twou lyon an, epi l te rele Danyèl avèk yon vwa tris. Li di, Danyèl, Danyèl, èske Bondye w ap sèvi a te delivre w? Danyèl reponn wa a, Viv etènèlman. Bondye te voye zanj li, li fèmen bouch lyon yo, paske pou mwen pa gen okenn mal. M ap di ou sa maten an, kèlkeswa chemen Bondye vle pase avèk ou, di Senyè, men mwen. Paske Bondye gen yon wout espesyal li vle pase avèk ou. E si w pa pase nan moul kay Bondye, ou p ap janm konnen sa yo rele la bénédiction de l'Éternel la. Ou p ap janm konnen sa, ou p ap konnen. Se wè w ap wè moun beni, se wè w ap wè moun ap temwaye la grandeur de Dieu, eksperyans ke yo fè avèk Bondye. Menm si w pa pase nan lekòl lakay Senyè a, ou p ap kapab rakonte les bienfaits de Dieu. Premye chan di, raconter les bienfaits de Dieu. Compter tout devant tes yeux. Si ke ou pa pase nan lekòl Senyè a, lèske moun ap temwaye wi, men kote Bondye te pran m. Bondye te pran m nan bouch lanmò, li vin mete m pami moun sove. Nan bouch lanmò, Bondye kapab retire w. Frè e sè, lèske Bondye ap pase avèk ou, ou bezwen pran kouraj. Senyè a ba w fòs. Paske pwoblèm yo, lòske yo vini, yo pa vini pou yo rete avè w, men yo vini pou yo ale avè w. Yo pa fè yon lòt, nou pa pran yon lòt moun ankò ki se Jozèf. Jozèf! Apre ke Jozèf li menm li t ap viv lakay paran l. Nou wè yo di ke, Labib di, apre ke Jozèf te fin fè rèv la, li te wè solèy la avèk lalin nan, ansanm avèk 11 etwal te vin pwostène devan l. Yo t ap adore li. Depi lè sa a, mesye yo te genyen jalouzi kont Jozèf. Papa Jozèf te di ke, Se kòmsi w ap echèk sou nou. Ni mwen menm avèk manman w epi 11 frè w yo, nou pwostène nan pye w. Men yo pa t janm ka konprann. Gen de bagay Bondye vle fè nan lavi w. Li kapab montre w pa mwayen de sonj. Men ou menm, nan pa konprann ou, ou nan pa wè sa. Men Bondye ap egzekite l kanmenm. Frè Jozèf yo te pran Jozèf, yo lage l nan pi a. Men Bondye li menm te vle ke Jozèf te pase nan pi a. Bondye te vle pou Jozèf pase ladan l, paske kote l te vle, li vle rive avè l la, li kapab rive avè l. Apre yo te pran l, te vann li ba Madyanit yo, te prale ann Ejip. Madyanit yo te pran Jozèf. Apre yo te fin rive ann Ejip, yo te vann li ankò avèk Potifa ki t ap travay lakay Farawon an. Frè e sè, wout la kapab long. Gen de kote ou bezwen rive, Bondye vle rive avè w. Gen de chemen Bondye ap fè avè w, ou ka menm mande lanmò. Paske bagay la vrèman di. Wi, fòk ou pase nan dezè a avan ke ou rive Kanaran. Fòk ou pase. Bagay yo pa dous. Avan ke ou rive nan latè pwomiz, ki se Kanaran selès, ou bezwen lite nan wout la. Paske Satan pa ta vle okenn moun rive lakay Bondye. Paske se la l te ye. Opòtinite sa l pèdi, li p ap janm jwenn li ankò. Ou menm ki lakay Bondye, pran kouraj. Paske wout la pa fasil. Menm jan chan an di, pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte w fèt nan lavi mwen. Malgre l pa fasil pou lachè detwi, men o non de Jezi, m ap pote viktwa. Men ou bezwen genyen lapèseverans. Ou bezwen genyen lapèsistans. Ou bezwen genyen sa yo rele konnen ke la souveraineté de Dieu pou ou nan vi w, se pa yon bagay ki fasil. Men sa ke Bondye vle de ou a, ou mèt vole, ponpe, kraze kò w, ap fèt kanmenm. Amen. Si se a ou menm Bondye vle pou w mache, pou w antre nan laglwa ke Bondye pran pou ou men. Se avèk yon kout pye ke Bondye vle pou w antre lakay li, ke w antre lakay li avèk yon kout pye. Ay Bondye kapab fè moun lakay li a nenpòt fason. Paske Bondye ap rele w, pa fè la sourdòrèy. Pa redi avèk Bondye. Paske ou pa ka redi avèk Bondye. Èske w ap redi avèk Bondye? Bondye kapab finalite pou ou. Li pase men li pran w. Ou bezwen kite volonte Bondye fèt nan lavi w. Paske Bondye li menm li souveren. Li souveren. Se vre, ou te ka pase yon kote avè l, se vre. Ou ka wè li di, wout la di, gen pikan. Solèy la cho lavi w. Ou ta bezwen yon ti gout dlo pou bwè, ou pa ka jwenn. Ou pèsevere. Paske ou genyen pou rive. Kote w ap tann yon jou dlo, Ou p ap ka gen ase kote pou lave dlo. Menm jan avèk pèp Izrayèl la ki t ap mimire nan pye Moyiz, ki t ap mimire nan pye Moyiz. Ou te wè dlo sa a te anmè, Mara, tèlman ap mimire. Lòske yo te rive pou yo te kapab jwenn dlo dous la, malerezman yo te gentan jwenn dlo amè a pou yo bwè. Tèlman bwè dlo amè, yo pa ka bwè dlo dous. Men n ap di w yon bagay maten an, kenbe pye Bondye, pa dekouraje. Gen de ki yon kote Bondye vle mennen w, lòske ou li rive avè w, ou p ap gen kote pou depoze benediksyon. Se vini w ap vini pou vin mete w beni. Paske la bénédiction de l'Éternel, se kòmsi menm tou, menm jan avèk lapli. Si w pa gen kote, w pa gen kote, w pa gen doum pou mete. Men ou bezwen pran kouraj. Pa okipe moun k ap fè gwo mizè. Pa okipe moun ki fin rive deja, ki fin genyen. Pa tou dat w ap sèvi Bondye. Kisa ou genyen? Bon, ayan ou genyen non. Men n ap di Bondye gen yon plan pou chak bagay. Bondye pa janm prese. Amèn. Lè Jezi t ap antre nan Jerizalèm, se sou ki bourik? Paske depi se moun k ap mache sou chwal, se nan lagè yo prale. M poko janm wè nan vi m. Depi m fèt anojou, m poko janm wè yon moun pral nan lagè se avèk bourik l ale, m poko janm wè bagay konsa. Sou chwal li ale. Men Bondye se sou ti bourik li mache. Pou sa maten an, ou bezwen pèseverans. Mache kòm yon menm avèk yon tòti. Kite men Bondye mennen w, menm jan avèk yon tòti. Tòti ale menm lè ou prale, ou prale, ou prale, ou fou. L ap mache, l ap mache, l ap mache, tipa, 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 e l ap rive kote l prale a. E si w ap betize menm, li kapab depase w. Paske w ap tèlman mache rapid, w ap rive yon kote, w ap bouke, w ap fatige, e fòk ou poze. E wi, fòk ou poze. W ap ka ale rapid. N ap di sa maten an. Bondye gen kontwòl tout bagay. Jèn fi, jèn gason, timoun kou granmoun. Tout sa difikilte w ap rankontre nan wout la, pa dekouraje. Danyèl pa fè kay mesye yo. Ki te gen, ki te fè pwojè a, ki te fè lwa a. Danyèl pa fè ka, men Danyèl te chache la face de Dieu. Paske li te gentan konnen, depi lè ou konnen difikilte, depi l fikse je l Jérusalem, se dans la maison de l'Éternel, l ap jwenn delivrans li. Maten an, ann nou pa dekouraje, ann nou rete fèm. Ann nou pa dekouraje, ann nou rete fèm. Ann nou di, Senyè, se vre, ou gen souverènte. Ou se yon Bondye ki souveren. Ou kapab fè tout bagay. Sa ou vle a, ou kapab fè l. Pa gen moun ki kapab kanpe tèt di a Letènèl. Paske li pa kanpe tèt di a Letènèl. Malè pou moun. Paske Bondye, li gen yon plan pou chak moun ki la. Bondye, li gen yon dezen pou chak moun ki la. Bondye te vle pèp Izrayèl la fè yon lòt eksperyans. Li te pase nan dezè a avèk yo. Li ta sipoze fè 40 jou, men malerezman, nan tèt di yo, nan pa vle obeyi avèk Moyiz, li te fè 40 an. Ou menm ki la, pa fè tèt di a Bondye. Kite Bondye mennen w jan l vle a. Paske si Bondye ta fè de twa jou avè w nan dezè w la, yon fwa ke w pa vle obeyi, yon fwa ke w ap moute tèt ou, w ap kenbe tèt rèd ak Letènèl, Bondye ka fè w fè 400 zan nan dezè a. Sa ou kapab di Bondye bliye w non, Bondye pa bliye w. Bondye gen yon fòmasyon pou l ba ou. Paske gen yon benediksyon li vle ba ou. E si l pa pase w nan moul lan, ou p ap konprann valè sa ke li vle ba ou a. Se menm jan avèk yon moun ke yo fè kado yon bagay. Yo fè w kado, men se pa achte w achte l. Yon moun ki achte yon bagay, li konn pri, li konn valè l. Se avèk lajan ke ou travay di ou achte l. Men yon moun yo fè kado yon bagay, ou pa konn valè l, ou kapab lage l kote w vle. Se yon moun ki dwa mande w li, non, ou gen dwa di non, bagay fè kado, ou pa ka fè kado tou, sa se bagay kado. Ou ka fè w kado yon bagay, yon lòt bagay, men sa ou fè kado, se kado. Men y ap di w bagay maten an. Èske se Bondye ki retire w nan yon eta, li mete w nan lòt eta? Pa moute tèt ou. Pa kite ògèy mennen w ale. W ap frape lestomak ou menm jan avèk wa Nebikadneza a, ki te moute lestomak li devan moun yo. Men Bondye li menm, li pa t rete konsa, li te gade, Bondye te frape li. Paske li te fè setan tankou bèt ap manje zèb. Se yon moun ki te pouse. Apre setan, li te leve tèt li anlè. Li te leve tèt li anlè, li t ap bay Bondye glwa. Pa tann se lè ou nan difikilte a. Pa tann se lè ou nan yon difikilte ki atwòs pou sonje Bondye. Pa tann pou fè sa. Amèn. Men konnen ke Bondye la a chak sitiyasyon, a chak desizyon w ap pran, a A chak bagay ke w ap pran nan lavi a, panse avèk Letènèl. Amèn. Konnen ke Bondye la. Amèn. Yon lòt moun ki ta fè silans. Lè Bondye fè silans, se yon sòt de pale. Li pito al bò kote w, men pa bliye Bondye la. Desizyon w pran, se li ki pral di w, men rekonpans ou. Men sa Bondye pral di w. Maten an, ann reflechi anvan nou aji. Pa bliye Bondye li menm li souvren. Li kapab fè sa l vle, ak kèlkeswa moun li vle, kote l vle, nan tan l vle. Pa gen okenn rapò ou pral mande Bondye, pa gen okenn esplikasyon. Paske èske Bondye t ap rete la ou pa t la? Menm jan l te di Jòb, kite Bondye mennen w nan jan li vle a. Pa replike ak Letènèl. Èske w ap replike? Se vre ou soutane lagras, se vre, men depi w ap replike, Bondye kapab aji menm jan li te konn aji nan tan ansyen an. Bondye kapab aji e li konn aji. E lè l ap aji, l ap aji nan bon tan, l ap aji nan move tan. Pa kite se lè Bondye mete men sou ou, ou konnen Bondye la. Men, pandan ke ou la, ou ka reflechi, panse, konnen ke Bondye li menm li souvren. Kite Bondye mennen w. Mwen ap kite Bondye mennen w. Ou menm kite Bondye mennen w. Timoun kite Bondye mennen w. Granmoun kite Bondye mennen w. Bondye li menm, se li menm ki te kreye w pou laglwa li. Pa kite moun yo dezoryante nou nan bòn mach nou avèk Letènèl. Paske depi w dezoryante, Bondye li menm l ap rekòmanse avèk ou. Depi w sou 10, di Senyè, men kenbe m sou 10 la. Paske m pran 11, m pran 12. Se sou 20 Bondye ap rive avè w. L ap pou l sou 20 avè w jiskaske ou rive kote ke l vle a. Kite Bondye mennen w. Pa dekouraje nan wout la. Pran kouraj. Pa kite moun ap dekouraje w. Paske levanjil la, se pa bagay ki fasil. Se Jezi Kris di, moun ki pèsevere a, se moun sa a k ap antre nan latè pwomiz. Frè m, sè m, ann nou pran kouraj, ann nou pa dekouraje, ann nou kite Bondye mennen nou kote ke li vle a. Ke Lespri Bondye kapab akonpanye nou, kileswa ki sou latè a. Amèn.